Sèl nou ka jwenn li pi fasil. Kòman nou pral jwenn li? Kòman nou pral pase? Kot nou pral pase pou n jwenn pitit sa? Men non baby, Zo ap kapital avè nou, l ap kapital, paske m ap gen kontwòl li. Zo pral avè nou? Non, se pou m al. Talè, w ap pran Zo pou al met kay sè w la? Non, m p ap pran l al mete kay sè m nan. Pa bliye baby, Zo gen moun kapital. E li menm gon yon sè l ki rete tou pre sè m nan, kapital. M panse si m kay sè m nan, li menm li kay sè l la, l ap ede nou jwenn pitit la pi fasil. E m gen espwa sou li. Oh! Si Zo t ale m t ap kontan. Paske m pa ta vle al ou touye l. Men èske ou pa wè l depi yè? Bon, m pa wè l depi yè. Depi lè m te fin pale avè l la, m poko wè l. Men m gen espwa sou li. Epi oke baby, pa gen pwoblèm. On sèl bagay. E pa soufle sa okenn moun sa. Oh, pou nou pa di dam nan sa? Ou kwè nou oblije di l sa? Fò nou di l sa. Dam nan bon moun, li gen sekrè. Non, afè Zo a. Ah, ok. Afè Zo a, nou pa vle di okenn moun sa. Non, mwen menm avè w, si n ap kite lakay li, n ap di l sa. Men Zo, nou p ap di okenn moun sa. Ou konnen pou moun, pou pawòl pa rive nan bouch a lòt. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ok cheri. Ey! Zo, ou poko jwenn Manno toujou? Ouvè bouch ou pale avè m non! M mande w si w poko jwenn Manno toujou? Sa w gen Landa? M pa gen non, men m santi kè m fè m mal paske m wè depi maten m kouche, ou pa janm leve. Pitit, e pa leve m pa ta kapab vre pitit mwen. M avèk yon fyèv la. Fyèv la tèlman deranje m, li fè tout pye m mò menm mache m pa ka mache. M oblije pitit fi m, e sa k fè m kouche la. M wè pitit fi m, m wè w santi w gen yon pawòl pou w di m. M wè w wont pou w di mwen. M pa wont non, men m santi kè m fè m mal e sa m pral di w la ou p ap santi w alèz. Ou konnen nou te di w ke nou pral anfème yon kay, men mari m vin fè yon lòt panse, li di konsa li prale kapital ansanm avèk mwen kay sè l la. Se pou sa. Wè l pa t menm vle antre la, m di non, fò nou vini pou n chita pou n pale ansanm avèk ou. Kòm dabitid, ou konnen nou pa abitye antre nan chanm kote w dòmi. Alo, sa w gen w ap dedouble konsa? M te gentan di w poze w deja. W ap just poze w epi n ap chèche jwenn yon kontwòl manno. Ah! Dedouble m ap dedouble? Zo! Avan yè la, mwen tande Landa rele m wi, avèk Manno wi. M konn Landa mouri, poutan Landa pa mouri vre non. Se prese vit la, chache Manno pou nou touye Manno wi. Apresa si nou pa touye Manno la, lap met avè Landa la, Landa genlè pa mouri vre, m genlè te touye Landa men Landa pa mouri vre. Paske m tande vwa Landa menm. Ha papa. M pap deplase san ke ou pa gaya, ou pa fè m ke fò Bondye fè w leve avan ke nou deplase. Baby, ban m kòb la non, m al achte medikaman. Ou pa bezwen enkyete w non, sa se yon ti kòb yon zanmi mari m te ban mwen. Dakò, pa bezwen enkyete w, m pral achte kòb mwen. Pa gen pwoblèm non pitit fi m. Dakò, men ok pitit fi m, m ap tann ou. Ok. Zo, apa m ap pale avè w ou pa ouvè dan w pou w reponn? Hein? Zo, apa m ap pale avè w ou pa reponn mwen Zo? Di non, m ap pale avè w, gade misye mesye! Oh, m ap pale a misye li pa reponn. Gade yon tenten mesye! Non! Ou bezwen Landa touye m? Gade yon tenten! Tann dat m ba w yon bagay pou mwen, se konsa kounye w vle m mouri, ou mèt mouri zafè w men mwen m pa vle mouri. Hein? Gad yon kaka mesye! Misye bezwen. Aloud, poze, poze, Aloud, monchè, poze. Ou konnen sa w fè, Aloud, si se pa fouye, li pa t ap pase konsa. Mwen di w yon bagay la ki tèlman enpòtan. Men w di vi pa m pa enpòtan. Sa vle di, vi pa w ki enpòtan, men kisa k ap fèt? Kòm, oke, kòm ou tire kou sou mwen, ou di m fò m fè w jwenn Manno, m ap fè tout sa k depan de mwen menn pou n jwenn Manno. Se sa wi, sa m ka fè ankò. Ou chonje w di w ap fè tout sa pou w fè epi pou w jwenn Manno ban mwen. M gentan pale avè w deja. Ou pale ansanm avè m. Anben oke, pa gen pwoblèm. Si w wè ou pa fè m jwenn Manno la, gade. Mwen menm avè w dezòm pa. Ou wè m te gentan sèmante deja? Zo. M pa kache di w. Ou wè m te sèmante deja? Fwa sa a, gade sou fyèl mwen w ap pase. M p ap sèmante ankò, men mwen m di w sa byen, sou fwa m ou gen pou pase la. Pèmèt derespektan. M pa ka bay nèg la fripi a regle yon bagay pou mwen kareman. Fripi ap jwe avè m, gade yon pèmèt derespektan mesye. Ok frè m. Bon, Junica, m te gen pou m te pale ansanm avè w, men kòm ou konnen ke m pa gen tan, petèt m ap kouri moute kouri desann, e demen si Dye vle m gen pou m soti, e aswè a ke m gen pou m soti ankò. Sa vle di nou p ap gen tan wè, e kòm nou nan wout la, m tou ap lòbetcha di w sa ke m gen pou m di w la. E men, kay la gentan vann. E se sèlman kòb la ki poko nan men m. Kay la m vann li avèk tout bagay ki anndan l. Tande? Sa vle di ke m vann li avèk yon bon pri, paske moun ki pral achte kay la, li tou asepte ansanm avè m pou l achte tout bagay ki anndan l lan. E sa fè ke m tou vann li ansanm avè l. Sa vle di ke ou pa bezwen pè, rant pa w la, m ap ba ou l, epi pou w ka fè sa ke ou vle fè ansanm avè l. Èske w tande? Yo, Acho man. Anfòm wi fanmi. Monchè, m vin kote w la frè m. E ou chonje nou t ap pale de afè retounen nan vil la man. E kòm ou te di ou ta prale tou, epi m te tou vin kote w pou nou te tou fè wout la ansanm. M pa konnen èske ou prè. Yeah Manno monchè m gen pou m al nan vil la vrèman vre men e lòt semèn k ap antre men jan w wè m te di w lan m gon bagay m ap tann e lòt semèn k ap antre m ap oblije ale. M pa gen pwoblèm ou vann kay la non. Si se pou mwen, m pa konn afè w. Si se pou mwen, ou mèt vann kay la, ou mèt vin a tout rad sou ou, a tout bagay nan pye w. Si se pou mwen, ou mèt fè sa w vle. Mwen menm depi w ban m ti kòb pa m nan sèlman, mwen menm, m pa gen pwoblèm a sa. Paske mwen m pa gen lide ret isit la menm ankò. W ap ban m kòb pa m nan, m ap fin regle afè paspò m pou m ka lage kò m lòt kote. M pa gen lide ret isit la. Se pou mwen, ou mèt vann kay ou, achte yon lòt gwo kay pou madanm ou, vè madanm ou. Sa se afè k gade w. M pa konn anyen de ou apre sa. Bon, Denica, sa k pase w konsa menm? Bon, apa tout desizyon m pran, ou soti e dan di wi ansanm avè m. Bon, kòman pou m vann kay la avèk tout rad sou mwen? Hein? Sa vle di, ki plan w gen la a? W ap soti la a, kounye a si m pa t poze w kesyon sa a la a, ou t ap soti la a san m pa konnen. Sa vle di, jan m ap karese w la a, sa vle di ou gen bidjè w sere an kachèt la, ou pa janm di m non menm. Hein? Sa k ap pase w konsa, Jenika? Anbyen frè m, m ap devan w paske demen si Dye vle m prale, paske m pa ka rete anpil men ou konnen jan nou te pale a frè, fòk mwen ale menn. Anbyen frè m, pa gen pwoblèm non, devan m ap vin jwenn ou. Jan m te planifye an, ou konnen deja. Anbyen pa gen pwoblèm, fò w pa ta mize menn, paske ou konnen m gen pawòl avè w menn e m ap bezwen w menn. Non, demen si Dye vle m ap vini. Alò demen si m ap fè yon bagay m ap tounen se. Anbyen oke, pa gen pwoblèm frè. Anbyen oke. Mwen m pa konnen non, m pa konnen, m pa konn sa w ap di m nan. Si se te yon bon frè ou te ye vre, ou te ka met tèt ansanm avè m, swa m pati oubyen w pati. Kòm se nan bouda fanm ou rete, pou al vann kay, pou al viv a fanm ou, m pa bezwen konnen. Dèyè mwen, m fè sa m, ou fè sa w vle, m fè sa m vle tou. Antouka mwen menm, m pa konnen, m ap lage kò m yon lòt kote, kounya, ou pa t konnen, kounya w konnen. Sa k gen la, kouzen? Ou konnen, nou anfòm. Kòman sa ye menm? Nou la, nou trankil. Monchè, m felisite w wi. Jis pou sa w fè pou fanmi an. M pa, bon, m pa jis di pou Rebecca, paske se yon lonè l ye pou fanmi Rebecca. Pou, bon, jan w te di l la, m wè ou leve defi a vrèman. Pi souvan ou konnen, lè moun yo di y ap fè yon bagay, lè yo pwomèt yon moun ke y ap fè yon bagay, moun nan pa reyalize, li pa reyalize bagay la vre, li pa fè l pou moun nan. M te toujou met nan tèt mwen, ou ta fè l wi, men m pa t kwè a 100%. Bon, lè m vin tande ke w achte kay la. Bebe. Cheri. Sa vle di w pral avè m vre? M oblije wi, bebe. Nou prale. Epi al met tenis nan pye w la. Ey, jis avan, rele sè w la non pou di l ke n ap vini an. E vre, fò m te rele l. Paske fò w di l sa depi davans, byen pètèt l ap byen fè ti manje pou mwen. Alo. Alo, sista. Oh, frè m cheri, kòman w ye pitit gason m? Mwen anfòm, mwen anfòm sista. Sista! Wi cheri. Ah, nou pral deplase la wi. Ah, n ap vini? N ap vini. Bèlsè! Ebyen, pitit fi m cheri. M ap vini wi. Ebyen pa gen pwoblèm mi amor m ap kontan wi jan m t anvi pou m te wè w sa bebe m ap tann ou. Se pou nou di m a kilè konbyen tan nou ka fè nan wout wi pou nou ka jwenn mwen la epi tou pou m ka se mwen k pou resevwa nou m tèlman anvi wè nou mwen k pou resevwa nou. M ap vini tati ou konnen m pa konn kote a. Lè m vin reyalize ke w achte kay la, monchè, m chita yon kote m ap panse, m di a, ou pa nenpòt moun non. Aprè ankò, bon, m te rele kouzin. Depi lòt jou m pa avèk kouzin akoz m gen, m vin pa gen ti tan tou. E sa k fè m pa travèse lòt bò a kot kouzin nan. A sa, kòman bagay yo ye menm? Monchè kouzen, non, ou konnen, mwen menm avèk Rebecca, Nou se yon moun ki ya m ka di w nou pral fè yon sèl. Sa vle di m te jis m vle fè Rebecca plezi a, m achte kay la pou li. Ou konprann? Sa vle di ou konnen m te nan yon sitiyasyon ke m gen bezwen yon timoun e gras a Dye e Bondye ap fè nou genyen l. E donk se m te gentan di nou sa. Mwen fè l, ou konprann? Ou wè kote w, ou wè kote w mare. Wi, sa vle di e konsa bagay la ye, sa vle di si m te gentan pwomèt m t ap fè l, m pa ka retrakte dèyè. Ya, m konprann. Antouka, non, pa gen pwoblèm. Pou sa, ou pa bezwen remèsye m, paske m konn poukisa k fè m fè l, paske m renmen madanm mwen, m jis, m fè l onè, ou konprann? Sa vle di, non pa gen pwoblèm, e konsa. Monchè m byen kontan, m felisite w anpil men. Non, nou pa gen pwoblèm. Pa dekouraje non papa paske ou wè kote w mare, ou wè sa k ap vini. Non, non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Yeah. Respè. Ok. M ap vini sista, fè ti manje a kite pou mwen wi. Wi bebe m ap tann ou cheri, m tèlman anvi wè w bon kounya w fè m kè m ap bat tèlman fò menm manje a m ka pa ka fè. Kòm m pa konnen konbyen tan n ap fè nan wout, Manno sèlman k ka di m. Sista! Kite ti pen pou mwen wi. Ben ou renmen pen twòp. Ou konnen cheri fòm manje ti pen yo, ti pen yo gou menn pen. Ou konnen kay la pa janm manke pen. Ok sista ok map vini. Nou pral soti pou nou pral soti pou n ale. Ebyen ok cheri m nan map tann nou bebe m yo. Dakò sista nou pral soti. Ok, map tann nou. Ou konnen nou pa gen telefòn, ou pa nou konnen nou pa gen telefòn. Nou pa pran lò non, kòm Manno konn kay la deja. Nou pa gen telefòn. Sista, te kwè m di w pitit la te pèdi. Lè n rive n a pale de sa, n a pale de sa lè n rive. Ebyen ok cheri, ok pitit mwen, ok pitit mwen yo. Dakò, pa gen pwoblèm. Nou pap ka rele w nan wout la non, nou pap ka rele w nan wout la non paske nou konnen nou pa gen telefòn. Wi, wi, pa gen pwoblèm, men m ap tann ou, m pap soti, m pap soti ankò, m ap ret la ap tann ou, m ap fè sa w renmen an kite pou ou. Dakò sista. E mwen, e mwen sista, e mwen. Cheri, depi se bagay mari w renmen, w ap renmen l tou bebe. Ebyen, ok, está bien. Ok, chéri, ok, bebe. Ok, al met bagay nan pye w. Sista, m si tèlman kontan pandan m vin la. Men sista ou anfòm? Mèsi, mwen m konnen avèk Jezi. Men mwen m tèlman sezi la, e nan foto m te konn wè madanm nan, ou gon bèl madanm. Men. Ou pa bezwen timid cheri ou lakay ou. E kankou e frè m, e sè m ou ye tou. Wi cheri, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen tris, ou pa bezwen wont, e kay manman ou ye. Pitit gason m se pitit mwen. Ou mèt fè kòmsi w te lakay ou, mete w alèz, rele m jan w vle. Manmi, sista, bèlsè, jan w vle. Pitit fi m ou ye, ok? Wi sista, mèsi anpil pou tout sakrifis ou yo. Ou asèpte Manou vin la ansanm avèk mwen. Kote m te ye a, mwen te vrèman boulvèse anpil. Ou t ap mande m sa k pase m, men yè swa m potko ka esplike w. M kwè m gen pou m pran yon ti tan pou m esplike w tout bagay. Pou sa k rive m nan vi m, m pa kwè menm lè m te pran yon jounen m ap ka esplike w pandan ke Manno te bò isi a. Men m di mèsi Bondye. Bondye te toujou la pou mwen. M pa gentan mouri lè konsa. E lè Manno ale andeyò an tou. Baby, m rele w nan telefòn ou di ou pral lakay la, mwen t ap tann ou baby ou pa ale. Ou genlè pa padone m a tout kè w baby. Lè fini tou, e pa mwen ki te konn ap rele w nan telefòn. Kounye a m mèt kite mesay pou ou, ou p ap li mesay yo. Lè w li yo menm repons ou p ap fè m. Baby, kisa pou m fè pou ou padone m? Paske m santi ke depi lè bagay la fin pase an, jan w te avè m nan ou chanje bby. Sa vle di ou panse jiska mentnan kè m t ap santi m nan bon sans? Ou panse m t ap nan bon sans mwen? Menm si m ta santi m te ka padone w, men kè m poko bon mwen toujou. Pase jan m wè l, ban m poze yon kesyon. Tankou ou menm avèk kouzen w sa a, ki bò nou kouzen sa a? Hein? Kòman nou kouzen sa a? De ki, ki, tankou, pa egzanp, bon, èske se bò manman ou bò papa? Ban m esplikasyon. Kòman, ki, kòman l siyen? Ki sinyati l? Èske w ka ban m detay byen de kouzen w sa a? Hein? M ta renmen tande w. E lè Manno ale andeyò a tou, li pa mouri. M di Bondye mèsi. Se la tout moun konn ap di m gen Bondye, men se la m wè sa. Ou imajine w pou yon moun tiye w pou l mare w nan sak, pou l al jete w, e pou wè ou retounen an vi ankò. Se sèl Bondye m konnen k konn resisite moun mouri. Men, m pa kretyèn. Bondye reyaji avèk mwen menm jan se te yon kretyèn. Sa vle di la, m wè Bondye gran nan lavi m. E to ou ta, fò m asèpte l nan lavi m kanmenm. Se tout bagay sa yo ki pase w lòt bò a epi m pa janm pa konn, bon m te ka pèdi nou toulède a la, m pa konn sa paske pa gen telefòn, pa gen kominikasyon. Sa vle di m mèt di la nou se moun ki mouri, se Laza nou ye, Bondye k resisite nou. Men ou di yon bagay la ki fò, mwen renmen l anpil. Ou di w pa kretyèn, pou sa Bondye fè nan lavi w, fò w aksepte l. Pa pran tan. Fè sa. Degaje nou timoun. E nou pa gen anpèchman pou nou sèvi Bondye. Asepte bon Jezi ou menm a tout mari w pou nou fè yon sèl chemen paske nou t ap pase nan sèl nan sèl wout la wi. Sa vle di èske se menm moun sa k t ap fè w mal la li menm tou k t ap tiye Manno tou? Oh baby, ou wè jalouzi w lan depase limit wi baby. Kòmsi ou pa fè m konfyans vre. Ok bebe, bon m ba w detay la. Li se pitit yon frè, mwen se pitit yon sè. Se sa k fè nou pa gen menm sinyati. M kontan wi baby, m santi w m santi w renmen m a tout kè w. Depi w ap fè jalou pou mwen, se paske w renmen m. Men bebe, pito w fè jalou pou yon lòt moun. Si w wè m ap pale avèk yon lòt moun, oke. Men pou kouzen m, non. Ou pa bezwen met negatif nan tèt ou, dakò baby? Men ou konn madanm ou renmen w. Jan m pral fè twonpe yon nèg m renmen, yon nèg m santi m fyè lè m avè l. Baby, ou konnen fanm ou renmen w, te amo bebe. E ou wè jodi an, m pa pral lakay Lankito cheri. Paske depi avanzyè m manke, ou manke m baby. Waw, m anvi pran sant kò w, m anvi kole sou ou papi. Be. Baby. Wi sista, e jan w wè madanm mwen di w lan. E yo te kidnape m, menm moun ki te ki t ap fè madanm mwen mal la, se li ki kidnape m. Men l te kidnape m, se Bondye t mete m deyò. E jou pa m nan potko rive pou m te mouri. Se si e pa sa, si e pa Bondye, si pa t gen Bondye, m t ap mouri pou jou a. Epi madanm mwen tou, e menm moun ki kidnape m nan, li menm menm ki di li tiye madanm mwen. Pou li menm, li konnen l tiye madanm mwen. Men te gon Bondye anlè a. Madanm mwen pa t mouri. E te gen yon lòt pwochèn moun ki t ap pase, li wè madanm mwen, li pran li, l al lakay li avè l, epi men jounen jodi a men madanm mwen. Sista, lè m di w bagay yo anpil la, bagay yo anpil. Menm pitit la, moun ki kidnape m nan, ki t ap tiye madanm mwen an, li menm ankò t pran pitit la, li vann ni avè yon moun kapital la la. Se yonn nan rezon mwen menm m vin kapital la, pou m ka jwenn pitit la, paske gen yon moun ki di m e l ap ede m chèche pitit la. Moun ki moun kote l vann pitit la, a moun li vann pitit la, moun nan pa rekonèt li, men moun nan ap vin kapital la pou m ede m jwenn li, paske li lè Aloud kidnape m nan, li esplike kiyès li vann pitit la. E yo fè m konprann moun li vann pitit la e moun nan e bò isi a l rete, nan blòk la. Men m pa rekonèt li, men Bondye ap fè m jwenn li. Se yonn nan rezon ki fè m vin la plis rapid pou m ka jwenn pitit la. Baby, depi avanzyè ou manke m be, ou manke m papi. Be, ou konnen madanm ou renmen. Baby, manyen m non papi, ou serye? Be, be, jodi a ki manje pou m fè pou ou? Wè, jodi a m ap fè yon bon ti sèn pou ou, baby. Baby, ou konn madanm ou renmen w, wè jodi an. Bon, tande. Kòm ou di m se kouzen w li ye, kounye a w ban m detay, pa gen pwoblèm, m pran l nan men w. Men gade, vrèman vre, m pa renmen sa w fè m nan menm. M pa renmen sa w fè m nan menm. Sa vle di ke pa gen pwoblèm ansanm avè w, m padone w. Men m ta swete sa pa kontinye. Non papi, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Wè, m ap tou klase kouzen m nan pou l rete nan limit li, pou m ka pa, pou w ka pa fè jalou ankò. Nou n ap prale papi? Anbrase m non baby, ou te byen manke m. N ale papi. Bon, pitit gason m cheri, m ap tande nou la franchman. M prèske, paske jan m ap panse la, se kòmsi m wè nou te mouri epi nou revini. Bon, pou afè pitit lan, Sèlman chèche konnen di depi yo baw non direksyon paske m konnen nou pa moun nan kapital la, nou pa konn kapital la. Depi yo diw non kote a sèlman, mwen menm m gen moun mwen, m ap chèche l. M pap menm bezwen l. Dayè kote li a sipriz m ap bay. M ap pran machin mwen, m pral chèche, m pral nan kay kote li a dirèkteman m pral chèche l. Vle di, lè w ap pale a moun nan, nèke fè l di w non kote a. Li pa bezwen di w ni non moun nan, ni anyen. Sèl non kote a. Epi, n ap chèche l, n ap jwenn li. Bon, si w te ka gen nimewo telefòn moun nan menm, nou ba l on apèl, epi pou nou gen nimewo l, epi nou chèche l. N ap jwenn li. Moun nan ap vini demen menm. Moun k ap ban m enfòmasyon an, l ap vini. M ap pale w de moun ki gen pitit la. Non, nou pap jwenn li. Nou pap jwenn nimewo sa. Men n ap jwenn moun nan. Depi wè nou, depi nou, depi yo di nou nan kapital la, sitou yo di nou nan zòn bò isi a. Wi, nan kapital la. Ou konprann? E, non, n ap jwenn li. Depi nou konn non kote a. Sèl bagay piga nou di moun bò isi an sa, pou si moun nan ta la pou l pa retire kò l. Epi n ap rive sou li. Nou pa ka pèdi pitit la. Be, kòman w pase jounen an? M panse ke fò w gentan wè m anfòm baby, ou vin lakay mwen jodi an. Tande, an palan de sa, ou konnen tout jou ke nou te pase, nou te nan kont la, m pa t santi m alèz menm. M te gentan santi sa, papi. Pase ou konnen ke m pa t santi m te nan bon sans mwen. An palan de sa, bey, pou jan ke m wè ou bèl la, fèmen zye w. Sipriz! Waw papi ooh. Koulè prefere m ankò baby ou pote pou mwen an. Tande, tande. Se pa sèlman wè sa ke ou wè m pote pou ou a, se pa sa sèlman m gen nan kè m pou ou. M santi sa baby. Pou toutotan ke mwen menm m fè nou pa pale a, e pa sa ke m ta pot pou ou. Poutèt m te anvi ou. Ou te fè m, ou te manke m. M te manke m anpil. Waw, m te santi sa papi. Be, ou konnen ou fè m vin pi renmen w. Ou te vrèman manke m wi papi. M wap pale de ou menm. Ou wè wap di pou nou fè ti fache ankò non baby non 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 si nou fè fache ankò wap map mouri baby. Non, m wè w vin pi bèl, e sak fè, e sak fè m di w sa. E non sèlman de vin pi bèl, genlè sik la genlè ogmante wi. Baby, kontwole w pa t dezòd konsa non. Non, enben, manti m fè? Ou pa fè manti men men kontwole w, kontwole w baby. E lè w vin byen gade, lanbi a gendwa vin pi gou. Oh! Bebe, w ap ban m dezòd la wi. Enben papi, si l pi gou w ap wè. M panse ke aswè a n ap byen pase papi. Pou tout ti tan nou fè nou pa pale yo. Enben, jan m santi m la, pa gen tan ankò non cheri. Baby oh! Al benyen papi, non non non, al benyen, al benyen. Ou konnen pitit la renmen lè w santi bon. Sa vle di m pa santi bon? Al benyen papi, ou sot mache, ou gen, ou swè papi, ale, ale. Papi, ou genlè santi w mare pou sa m di w la. Bon m kòmanse ede w. Ou gen chemizèt? Zo, apa w rele m la se ou menm sèlman m wè la? Kot Manno? M pa kwè w ta rele m la pou m vin la pou granmesi, m pa janm panse bagay sa. Pou w ta rele m pou m kite sèvis mwen epi pou m vin la pou granmesi. Zo, apa m ap pale avè w, ou pa reponn mwen Zo! Di non, m ap pale avè w, gade misye mesye! Oh, m ap pale a misye li pa reponn. Gade yon tenten mesye! Non! Ou bezwen lè m ta touye m? Gade yon tenten! Tann dat m ba w ang lan bagay pou mwen, se konsa! Kounye w vle m mouri, ou mèt mouri zafè w men mwen m pa vle mouri. Hein? Gade yon kaka mesye! Misye bezwen m mouri vre! Wi, madam m te di w vini la, pou m te ka fè w jwenn Manno. kòm nou dizon e konsa n te pale. Manno la, l ap vini talè. Yo Aloud poze w, m pral ba w Manno, oke. Oh, a manzè ap tranble. Bon, se m pa t ap kwaze avè w, ou kenbe m, ou manipile m, ou ban m kou. Bon, se m pa t ap kwaze avè w. Aloud, m gon grenn kesyon pou ou, Aloud. Kisa moun sa yo gen ansanm avè w? Hein? W ap reponn kounya la. Kisa moun sa yo gen ansanm avè w? Oh, Zo, e konsa w trayi m? Hein? Konsa w trayi m, Zo? Men poukisa wi, se yon ti kòb m te jennen pou yon ti kòb. Se poutèt sa m te bay pitit yo, pitit la wi. M te fè kado pitit la poutèt m te razè, m te bezwen yon ti kòb. Epi menm lajan an menm yo pa ban mwen non. Menm ti kòb la menm yo pa ban mwen. Konsa w trayi m Zo? Oh Zo! Moun pa bezwen fè ayisyen konfyans vre. Moun pa bezwen fè lòm konfyans vre mesye. Oh Zo! E konsa w trayi m Zo? M rayi w, m trayi w. Bon ou menm, ou gentan bay dezòd deja, sa moun sa yo ye pou ou? Ou konn manje nan menm asyèt a moun sa yo deja, ou fè kalite krim sa, kounye a w ap di m trayi w. Monchè m pral met bagay nan men w serye. Ou pa t panse m t ap kwaze avè w, pa vre? Aloud, ou raple w te di vi m pa enpòtan? Ebyen kounya la e vi pa w ki pa enpòtan. Ou wè la, m pral kase de pye w la. Tande, m pral mete w tankou yon chèn. W ap janm fè sa ankò. Kòman w ye cheri? M pa pi mal non. E ou menm? M byen. Ou pa chagren? Non. Tankou lè m ap soti, ou konnen travay m al travay, sa fè m pa soti avè w. Manno al travay tou l vini ta. Epi tou, m toujou ap panse tankou lè m ap soti, m abiye, m di si m ta gen pou m soti avè w, m wè w pa gen rad. Rad ou kòm, rad ou te pote yo piti e yo pa anpil. Nan m t ap panse, m te di se sou m ap, kòm ou pi wo pase m, m ap chèche kèk rad pou ou, men si yo m pa jwenn anpil, e si yo pa anpil, si yo pa sifi, sa m jwenn yo, epi m ta mennen w al fè shopping pou w ka gen rad, paske lè nou bezwen soti pou w ka gen rad pou soti. Astake Manno gen kòb pou l achte pou ou, konnen l apèn kòmanse travay. Bon, sista pa bezwen enkyete w non. M konnen kòman bagay yo ye, ou gen dwa pa gen kòb. Manno ap travay, lè li gen kòb la achte pou mwen. Men si toutfwa ou wè ou ka fè m kado, m pap gen pwoblèm a sa. Bon, non pa gen pwoblèm, e pa, sa pa yon pwoblèm cheri, se devwa m. Dayè, se ou ki sè m kounye a, m pa gen sè. E Cassandra gen rad. E sitou bon si m jwenn ki ap bon pou ou menm menm se sa nèt. E si sa m jwenn yo pa sifi, m ap achte met sou yo. Men se devwa m pou m fè sa. Se sè m ou ye, si w pa gen fò m ba ou. Non, m ap fè sa. Nou prale, nou ap chwazi. W ap chwazi paske w konnen w pi gwo pase m, chwazi, apre sa, n ap soti. Men si gon sipriz la, yon ti sipriz pou nou soti, ou pa ka ret dèyè. Fò w akonpanye nou, èske w konprann? Ebyen ok sister, mwen kontan anpil wi paske m mèt di kounye a se ou k ap fè m. Gen de bagay lè m te andeyò m pa t konnen yo. Men ok cheri, m gen ou konnen m gen pou m soti. Lè m soti, piga w chagren, m konnen w poukont ou la, pa chagren. M ap vini kounye a. Men wè tan m te konn fè deyò, m pa fè yo ankò poutèt ou menm. Ok bebe? Dakò. Ok. Bye. Mèsi tata. Ok chou. Oh, m gen bon sè wi mesye. M pa t panse si l t ap pran ka m konsa non. Sa k pi dwòl la, se vye tifi sa ki la ki pa vle wè m nan. Manno, sa k ap fèt, frè m? Mwen anfòm wi, patnè m. Monchè, m apèn ateri nan vil la, la m te di m pa ka pa pase wè w, men lè fini tou fò m. Kòman madanm ou ye, menn? Ou konnen madanm nan la l poze, menn. M panse w t ap vin depi notre fwa wi, menn. Non, e yè m parèt wi, m di fò m tou vin la jodi an kanmenm, m vin kote w, fò w ta fè m wè madanm lan wi, menn. A men di m non, si w mande w madanm nan ou jwenn bebe, menn, di m non. A monchè Manno, monchè, w anraje, yè m di w m vini wi, Manno, menn. Kanmenm. Nou ka jere sa, men yè m di w m vini. Non, e pa paske m pa konnen e yè w vini non. Paske w gentan di m e yè w vini. Men pou jan ke w mande m pou madanm nan, ou gentan fè kè m kontan, m panse e bebe a w jwenn menn. Ok, men m ka mande w pou li, men just mande w paske m bezwen l. Ou gen fè kè m kontan la, ou gen fè kè m kontan wi frè. Padon frè, mesye, men poze gen kèk bagay k ap jere tande frè m. Men sa k pase menn, nou pral lakay la oubyen? Non, monchè, men non, m p ap ka al lakay ou jodi a non men. Ou konnen yè m vini, men nan semèn nan n ap wè kanmenm. Paske m bezwen madanm mwen, m ba li kèk bagay. Anbyen pa gen pwoblèm non frè, m ap ret tann ou menn. Men pa gen pwoblèm, jan m di w lan, nan semèn nan n ap wè, m bezwen madanm mwen ba li kèk bagay men. Anbyen ok, lè w ap vini w a rele m. Pa gen cho non. Dakò frè. Cheri, lè w gen yon tris konsa. Ou gen yon pwoblèm? Ou gen kè w ap mande m sa m genyen m tris konsa? Kòman pou m pa tris? Pou m fè vi m kay moun. Pwòp pitit ki sot nan vant mwen m pase mizè pou li. M pèdi l. Hein? Kounye a pou w ap di m kòman m fè tris konsa? Ou te di konsa, vini nou vini la w ap chèche konn kot pitit la ye, ou pa janm fè okenn demach non. Epi ou te di Zò ap vini, kot Zò? Manno, met de pye pantalon sou ou non. Kòmsi m wè w vle pran plas jip la wi. M pa konprann. E gason w ye wi. Sa ke m pa ka fè ou menm ou kapab wi. Dayè ou gen plis tan bò isi an pase m. Pa di m ou pa konn zòn bò isi an. E ou di m zò te esplike w trè byen pitit la e nan zòn, e prèske nan zòn bò isi an l ye. Bon, cheri, ou konnen ke mwen fin achte kay la. Koulye a la, m rete yon ti rès kòb. Kisa w panse? Kisa nou ta achte met anndan kay la pou nou fè kay la bèl? Di m. Nan panse w, kisa pou nou fè? Mon bébé, m t ap panse a sa tou wi. Ou gentan konnen depi nou mouda nan kay la, fòk li gen sal a manje, yon ti mwèble, tou sa. Aprè sa, n ap fè bay yo jan nou kapab, oke. Ebyen baby, se poutèt sa k fè m renmen w poutèt ou pa ban m obligatwa nan anyen. Antoulèka, an nou, oh, ke sa k pase cheri? Oh, m pa di anyen non baby. Ah, ou konnen, enben nou pral prepare nou pou n al fè sa, poutèt ou konnen tan yo pa anpil nan men m. Nou pral chanje nou? Pa gen pwoblèm non cheri, menm mwen tou m gen pou m soti, men anvan m soti, M pral fè sa. Enben, ann prepare nou. Dakò pa. N ale baby. Pou pa janm chèche yon mwayen pou wè kòman w te kapab pale avèk Zo pou l ta vini pou jwenn pou jere afè pitit lan. Se manman m ye tou. Si w te nan plas mwen, kòman w t ap santi w? Konprann mwen pou w wè sa m ap pran non. Pou w wè nan ki sitiyasyon m ye. Pou m fè yon pitit pou m pa menm fè 2 jou ansanm avèk li. Bon pito yo pa t di m pitit sa te la. M t ap santi m pi alèz paske dja m t ap konnen m pa met espwa sou li. Men dèske yo di pitit lan la, m sipoze jwenn li. Ou pa konn ki doulè m te pran, ou pa konn ki valè mizè m te pase. Se sa k fè w rete konsa w pa di anyen. Kounye a w gen kò w ap vin mande m sa m genyen. Baby, pwoblèm nan ou konnen m al travay. M al travay, ou konnen m pa ka fè wout la pou kont mwen, m pa ka al chèche l pou kont mwen paske Zot te di m l ap vini pou l ka al ede m fè demach la. Pran ti pasyans, bby. Ou ka pran ti pasyans. M ka konprann ou sa domine w. Sa ba w anpil pwoblèm. M pa konprann, m pa konprann ou. Men pran ti pasyans pou sa. E m espere m mete Bondye avan, n ap jwenn pitit timoun nan. Pa dekouraje, m panse sa t pi mal la nou fè l deja. Konprann? Nou fè sa t pi mal la deja. Pran ti pasyans. Sa k ap fè w mal la l fè m mal tou. Pa bliye ou se manman mwen se papa. Sa domine m tou. E m t ap byen renmen wè pitit mwen pou n ap jwe avè l. Men konprann mwen, ou wè aktyèlman la, m sot pale avè Zola. Li di m konsa, tanto l ap antre demen, si Bondye vle. Ann eseye tann li, paske se li k ap, e li k ap mennen m, e li k ap fè rechèch la avè m. M pa ka kouri pran lari konsa. Oke, lè w di m pran lari, kiyès m pral mande? E m pa konn okenn moun bò isit. Eseye konprann mwen. Pa fache cheri, pa fache. Oke? M pa fache non, m ap tann ou. Sèlman sa m te ka di w. Kenbe mo sèlman. Bon, m panse sa ap rive fèt kanmenm bon. Gras Bondye, e malgre nou pa andeyò ankò, e la nou ye. Mwen se kote pitit. Non, lakay moun yo. Ok, m ka konprann. Bon, mete w lakay ou. Wi. Ok, cheri. Kay moun yo. Dja, ok, cheri. Ou pa bezwen pale anpil. M ap travay, kòm m touche, m ap lwen kay. E kòman w fè di m pale anpil la? Sa vle di pale m ap pale anpil? Eskize, baby. Eskize. Ok? M p ap di sa ankò. Dakò? Ok. Tankou nou menm. E wont nou pa gen? M ta renmen konn si se wont nou pa gen, paske mari w vin la, li vin bay yon pakèt manti. Oh andeyò pa bon pou li, sesi sela, bagay, li vin travay pou madanm li. Epi ou menm ou vin la tou, menm jan a mari w, vin plen kwen kay. M annik fè de twa jou deyò, m gentan jwenn lòt la vini. Sa vle di e wont nou pa gen nou menm? Mari w vini, m panse w te ka wont vin la tou, vin ret la. Men, ou pa menm wont menm. Ou debake. Ou gad lè dam nan. An! Ala m pale avè l li pa reponn. Oh, m al travay, m vin travay isi e pou madanm mwen, epi tou men kounya l mennen fanm nan. Figi l. Oh oh, m pa ka konprann, m ap pale avè w a, w pa reponn. Li ret nan telefòn, apa m ap pale avè l. Kot mwen telefòn sa? Se pa telefòn manman m nan, sa l pèdi nan zago w? Moun sa ap fè dwèt yo tout kote isi a, bann sanwont. Men demwazèl, se manman w wi ki te ban m telefòn nan. M pa wè rezon pou rale l nan men m konsa non. Epi tou, m pa t ap janm vin isi a san otorizasyon manmi w. Epi demwazèl, e manman w ki te prete m telefòn nan? Yo di nou pa fouye men nou nan bagay isi a. Pa fouye men nou. Nou fouye dwèt nou nan tout bagay, pa fouye men nou. E sa m di w. E sa m di w. Men, bon, m pa ka konprann ou. W ap vin isi a, oke. Nou gentan fin asepte w rete a paske m konnen w poko prale. E konsa nou ye nou menm. Men, pot bwòs ou, pot pat ou, pot gode w, pot tout bagay ou. Ou bwè nan gode m bwè. Nan gode manman m bwè. O Jezi, m pa kapab. Ou manje nan kiyè m manje. Ou pap menm bwose menm. Ou gen bwòs? Ou bwose? Montre m bwòs ou. Epi ou tande sa m di w la, pa fouye zago w nan telefòn sa. Pa fouye zago w ladan l. Paske w ap mal pase avè m si m jwenn li nan men w. Bon, ou wè si e yon jou se pa m nan, m ap kraze l sou ou. M espere w tande sa m di w la. Zo, patnè pa m, e m kontan menn dèske w vini menn. M kontan dèske w vini e pou n ka rezoud pwoblèm nan. Kòm ou t ap mande pou madanm mwen menn, en restan lanmò a ye. Madanm mwen. Landa, kòman w ye? Mwen byen wi, gras a Dye. Ou si ke w anfòm? Mwen anfòm. M kontan wè w. Non, m anfòm. Bon, alò m pa twò anfòm non, paske e m wè w la tou. Ou fè bèl efò. Bon, Landa, jan mari w di a, men restan lanmò a. Avan tou m ap di w m kontan wè w. Rezon k fè m di w m pa santi m byen, se paske sa m gen sou kè m nan si m pa di w li, m ap santi m pa imen. Monchè Manno patnè m, frè m, fò m pran ti tan m felisite w tou menn. Rezon k fè sa menn, ou gon bon dam nan men w. Jan de moun sa yo ra menn, sè dènye tan w pa jwenn moun sa yo. Se sa k fè m ap di w menn ou gon bon moun nan men w menn. Monchè e dam sa menm menn, si se mwen menm m t ap bay dam sa bag menn paske l vo plis ke sa. Kontinye onore l fanmi. Epi tou menn mwen felisite w tou menn paske w se yon nèg ki onèt. Ou saj tou, se sa k fè mwen menm mwen di w sa. Ou konprann bon. E wi Landa, ou kontinye cheri. M konnen m fè w bagay ki pa bon. M konnen m fè w bagay ki pa bon madanm. Men mwen m prè pou m tankou pou m di w mwen vrèman vin bèl. E sa m te swete tou malgre lan pozisyon lè m t ap fè sa gen lòt ide ki te lan tèt mwen. Pa, m pa konn kòman pou m eksprime m devan w. Poukisa? Pou sitiyasyon m te ye a. E m p ap janm sispann di w mèsi. Nou pa bezwen pale de sa ankò. Sa se bagay pase yo ye. Se yon lòt tan n ap viv kounye a. E chonje m te di w m gen yon timoun deja? M sonje sa. M te di w tout fason, m te jwenn timoun nan. M santi m alèz lè m bò kote w. Byenke ou te pale ansanm avèk mwen de yon bagay, M pa t janm panse si w t ap fè m sipriz. Se rezon sa a ki fè ke m vin kwè ke w renmen m ak tout kè w. Malgre m esplike w tout bagay, ou pa gade eta w te pran m. Men, anfen. Cheri, m gon dènye kesyon m ap poze w. Èske ou aksepte m vre ak tout kè w pou pran m ak tout yon timoun ki pa pou mwen? Se vre ou di w ap anfème kay pou mwen, men, m pa konnen si w ap aksepte m ak tout timoun nan. Wi, Landa, jodi a, kite m pran ti tan pou m eskize m anvè ou menm, paske m rekonèt ke m fè w bagay ki pa bon. E m te menm rive yon kote tou m t ap ogmante pè nou, paske kisa, m te konn ap ofri w kòb. Ou te toujou refize, m te arive mete w deyò. Lè mari w vini, m di l bagay ki pa t bon. So, lè m vin pran konsyans cheri, m wè se mwen menm ki antò, m t ap fè w mal. Kidonk m vle m di w eskiz manman, ke lavi kontinye. So, toujou rete moun ou ye a. Epi tou Manno menn, m ap di w ke toujou rete moun ou ye a menn. Epi li vo plis ke sa. Onore l. Tout sa bèl fyète paske yon jan de moun konsa ou pa jwenn yo, si w jwenn sa e kenbe l. E Landa, se youn nan rezon tou m pran sa an chaj pou m ede n jwenn bebe a paske se sèl solisyon k ap ka repare tout erè ke m te fè, jan m te konn maltrete w, jan m te konn aji avè w. Se jwenn bebe a. Ede nou jwenn bebe a alò mwen menm pou m santi ke m oke, pou m santi kè m sa k sot sou kè m nan sòti, pou m santi m lib, m pa gon fado sou do m ankò. M swete w konprann mwen. Cheri m tande tout sa w di. E depi m te asepte pran w, konnen m te pran w a tout sa ki bò kote w. A tout fanmi w, a tout pitit ke w gen. Okontrè pitit sa se pitit pa nou l ap ye. Nou pral adopte l kòm pitit nou. Dayè se nou k pral ba l papye. Ou konprann? Paske e yon timoun ou pran depi piti, ou di m li te gen yon mwa, de mwa konsa. Depi l te fèk fèt, e pa vre? Men pitit sa se pitit ou l ye kounya. Kounya pitit sa nou pral grandi l avèk santiman pa nou. Ou konprann? Se nou k pral fè edikasyon pitit sa. Cheri ou kanpe, e m panse yon lòt bagay ou t ap di m wi. Pitit la pitit ou l ye. Se pitit nou, pa vre? Pitit sa nou pral ba l akdenesans sou non nou. Konprann? Tout kote n ap fè pitit sa ap la bò kote nou. Ou tande? Apre sa, ou pa menm bezwen pale de bagay sa ankò. N ap pale de, kounye la, si n ap pale de edikasyon timoun sa. Ou tande? Cheri, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, bebe. Enben, m p ap rete non, pa. Ou prale? Ou konnen m kite bebe lakay. Ah, bebe san pwoblèm vre wi. Enben, ann ale non, cheri. N ap pale. Zo, m ap gade ou k ap pale la, m mande èske se ou menm. Kòm manman m te konn toujou di m yon bagay, e l te toujou ansenye m sa. Mwen menm, mwen pa al legliz souvan. Men, dèfwa, m pase kèk ti tan ap li Labib kòm dabitid manman m te konn fè l. M sonje m t ap li yon kote nan Bib la, m wè Jezi te vin bay pwòp tèt li pou l te kapab padone peche lemonn. Sa vle di, si Bondye padone m, se pa ou menm pou m pa padone. Lè ou t ap fè sa, ou te gen dwa pa t konprann sa w t ap fè a. Men, mwen remèsye Dye ki te toujou kenbe m pou m te di non. Se pa ou ki t ap fè sa. Gendwa se kèk satan ki te fè w ap fè sa. Men mwen di mèsi Bondye ke ou pran konsyans pou m wè ou menm ki te mete m nan lari. Epi jounen jodi a pou w ap mande m eskiz. Se yon lòm mwen ye. M pa ka pa padone w. Si Bondye padone m, se pa ou pou m pa padone. Zo. Ou fè yon gwo sakrifis. Ou imajine w, yon moun ki te konn ap fè m mal, non sèlman e pa mal ou te konn ap fè m non, ou te mete m deyò lakay ou pou m wè se ou menm ki sove pwòp mari m. Ou riske vi w, ou te ka mouri nan plas li. Ou kanpe ansanm avèk li e jiskaske pou vini la, akoz de nou menm ou kite tout sa w gen ou vin abite la, pou kapab ede nou. Ou di pou kapab repare erè w yo, tout moun ka fè erè. Ann bliye sa, ann fokis nan sa ke w vle ede nou an. E m remèsye w anpil pou sa w fè nan lavi nou. Dakò? Baby, dja ou pa sipoze ap kriye. Pa kriye, m panse Zo pale avè w e tout sa Zo di w yo, e mwen menm li te di m yo tou. Monchè Zo, sa k pi enpòtan pou mwen la menn, se baby a. Èske w pral, nou prale chèche bebe a kounya oubyen demen ou pral mennen menm? Mon nonm, monchè, w konnen yè m vini men fò m mennen envestigasyon avan pou m konnen kisa m ap fè lè fini w konnen yon bagay ki rikse tou e vi m pral rikse men sa vle di m ap tcheke sa avan epi nan semèn nan n ap fè sa. Ou konprann? Ou mèt ret tèt frèt depi m di w. Anbyen ok menn m tande tout sa w di yo e so m swete sa menn m swete pou n pa kanpe sou sa ou konprann. Bon jan w wè m di w lan Manno bon an pasan Manno menn m pap rete non m te kontan wè w fanmi. Anbyen ok pa gen pwoblèm mon frè. Cheri m te kontan wè w. Pa gen pwoblèm Zo fè pridan. N ap kwaze. Dakò. Ok dakò dakò frè m. Manno pa gen zanmi non. Tande m tande yo di w al andeyò men ou pa menm ban m on bri men ou kite travay la. Ou pa fè m konnen ke w ap kite travay la ou pral andeyò men. Monchè, m te kite travay la. Sè m nan te tcheke yon lòt travay pou mwen. Paske nan travay la, jan yo t ap trete m nan travay la menn, sè m nan te oblije tcheke yon lòt travay pou mwen. Paske yo fè m antre nan travay la bonè menn, sware m ap travay menn. Yo fè m ap travay nan travay la lanwit, m ale bonè, lage byen ta. Men travay la pa t bon pou mwen menn. M te oblije, sè m nan te tcheke yon lòt travay pou mwen. Epi tou frè, istwa anpil menn. Si m ta prè pou m rakonte w menn, istwa. Menm ou menm, m panse w ap panse aksyon sa k rive m ale m ale andeyò a menn. Paske ou konnen m pa t wè madanm mwen e m pa t tande madanm mwen, m te oblije al wè madanm mwen andeyò. Yow! Bagay la tris menn. Pa di m. Lè m rive andeyò menn, m pa jwenn madanm mwen. M pèdi pitit mwen. Yo kidnape m. Hein? Baz, pou m ta rakonte w menn, yon sèl jounen p ap kont, p ap sifi pou m rakonte w. Pou sa ke m pase menn. M panse ap gen ase tan pou nou chita yon kote menn pou m rakonte w. Wè aktyèlman la, e madanm mwen avè m la nan vil la la. Koz mwen pa t ka kite l andeyò. Pou mati ke l ap pase andeyò m pa t ka kite l. M te oblije vin avè l. Pitit mwen pèdi menn. Yo tiye madanm mwen e Bondye sove l. Tiye tiye w konnen an, jete l nan raje. E Bondye ki di jou a poko ka rive pou l mouri. Gon Bondye ki fè madanm mwen pa mouri baz. Yow istwa anpil menn. Istwa anpil, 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 anpil. Bonswa madam. Bonswa. Ou anfòm? M trè byen wi. Eskize mwen, èske m ka pre w? Pa gen pwoblèm non, men ou bezwen yon bagay? On sèvis m t ap mande w wi silvouplè. Ki sèvis li ye cheri? Tande cheri, ou pa bezwen pè, paske fason m wè w la, m santi s on pwoblèm ou genyen. Se Ayisyen nou ye, nou ka pale. Ou pa bezwen pè pale avè m. Ou mèt di m sa w genyen. M pa gen anyen non, sèlman m gen yon ti nesesite paske mwen t ap viv an pwovens, men mwen vini bò isi a m pa gen anpil tan. M t ap di w silvouplè si w pa konnen yon moun ki bezwen moun pou travay. M pa konnen, m poko konn zòn nan ase, men m pran wout la, m ap fè ti mache pou m wè si m a jwenn yon moun ki bezwen moun pou travay silvouplè. Ou pa konnen yon moun ki bezwen moun pou travay? Yo men se tout bagay sa yo ki pase nan lavi w men. Epi tout bagay sa yo pase w men m pa ka konn bagay sa yo, ou kite travay ou al andeyò, madanm ou gen tout bagay sa yo. Men an palan, ou pa jwenn moun ki te fè travay sa? Monchè, m konn moun nan menm. Menm moun ki arive tiye madanm mwen an, ki te tiye madanm mwen alò, se menm li menm ki te kidnape m. Pandansetan, lè l kidnape m nan, li repete m tout bagay sa yo. M pa t janm konn si se li menm ki te fè sa. Men l tou repete m tout bagay sa yo. Sèke li vini yon fason, li kidnape m yon fason pou l ka tiye m, pou m pa gentan konn anyen sa k ap pase. Men te gen yon Bondye anlè a, m pa mouri pou jou a. E, alò, e pa fè m pa t ka fè moun nan non. Men, nou tout se lòm. Nou tout pa reflechi menm jan. Mwen kite dosye sa a nan men Bondye. Bondye ap aji pou mwen menm. Ay tout bagay sa a di ou lage sou kont Bondye. E gen fason ou te ka fè epi ou jwenn jistis ou pi rapid. Monchè, fason ke m te ka fè a, e m jwenn madanm mwen. Gras Bondye l pa mouri. Madanm mwen avè m nan vil la. M panse solisyon an m kite sa sou kont Bondye. Bondye se pi gwo Bondye pi gwo solisyon pou kontre avè moun sa pou mwen, pou revandike pou mwen. Paske sèlman Bondye ki ka revandike avè moun sa. Bon, m pa ka kont panse ke ou fè a paske nou tout ki sou tè a e Bondye ki papa nou e Bondye k ap pwoteje nou. Mwen menm m te ka fè yon lòt panse, men si se panse sa Bondye met nan tèt ou, m panse ke Bondye ap fè tout sa l ka fè epi jis pou l vanje pou ou. Bon, antouka men, kòm m wè istwa w yo anpil, e tan p ap bay pou m ta fin pale. Mwen menm tou m gen lòt bagay pou m ta di w, men m gentan wè istwa pa w yo anpil. Fòk nou ta stop yon kote pou n ta gen yon ti tan pou n pale. Byen, pa gen pwoblèm. E sa ke m swete w, m swete ke ou gen telefòn paske tout bagay k ap pase yo, m pa konnen paske ou pa gen telefòn. Si w te gen telefòn, nou t ap toujou pale, m t ap konn tout sa k ap pase nan lavi w. M ap fè tout mwayen posib m achte yon telefòn. M sonje pawòl la di, pa rann mal pou mal. E ke moun ki fè w mal la, gon yon jij k ap jije l. Antouka, kenbe la, man. Pa gen pwoblèm non, patnè m. N ap pale. Pa byen. Ok cheri, m tande w e m konprann ou tou. Dayè nou se Ayisyen, nou se Ayisyèn, m konprann tout bagay. Tande byen, m pa gen moun ki bezwen moun pou travay. Men m ap rann ou sèvis la kanmenm. M pa konnen si w gen telefòn. M ap, w ap ban m nimewo telefòn ou, epi si m ta jwenn, m ap rele w. Dakò? Mèsi anpil wi madam. Men m pa gen telefòn non, m pa konnen si m ba ou nimewo yon telefòn moun nan kay kote m ye a. M pa konn si l ap posib. Sa pa pwoblèm cheri. Ebyen oke madam. Ban m ba ou l. An, ou mèt mete l pou mwen an. An ebyen oke. Ban mwen l. 849. 849. 64. 64. 20. 20. 08. 08. Dakò. Ki non pou m mete? Landa. Landa. Depi ou ekri l w ap mande pou Landa y ap. Dakò. Dakò. Enben dakò. Kenpòt bagay m a fè w konnen. Dakò cheri? Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Dakò. Ou menm. M ap tann ou wi. Ok. Cheri, lè a gentan rive, pa pran anpil tan non. Non bbe, m pap pran anpil tan. Chouchou, on bagay m te bezwen pale ansanm avèk ou. E lè m t ap soti maten an, mwen kwaze ansanm avèk yon ti dam. Li di m ke li nesesite travay. Li menm antre nan konsyans mwen, kè m touche m. Li esplike m sitiyasyon l. Li di m li pa gen pwoblèm, kenpòt travay m jwenn pou li, sa yo ba l, l ap pran, paske l nesesite. E daprè jan m fin ap gade, m wè travay yo anpil nan men m. M pa konnen kòman w ap fè sa. Èske w ap aksepte pou m pran yon moun pou travay? Pou m ka gen yon ti soulajman. Paske w konnen, leve bonè epi m dòmi ta. M pa konn si sa ap deranje w. Aksyon! Pase si w ap swiv cheri, ou wè sa tou. Ou wè m pa gen tan, m ap dòmi ta, m ap leve bonè. E sitou, ou konnen m gen yon timoun. M ap leve. Malgre se pa pitit vant mwen, men se pitit mwen. Paske se yon timoun yo fè m kado e m pa janm jwenn yon moun tou k ta vin di m se pitit li. M panse w ap konprann manmi, pa vre? Aksyon. Youn nan bagay ki fè m mal, papi, se lè m sot travay byen ta pou m al dèyè ti pitit la, moun yo gentan dòmi pou m ap deranje yo, ap frape pòt yo. M santi m yon ti jan mal anpil. E le maten ankò, moun yo poko menm leve pou m ap frape baryè yo. M panse w ap konprann mwen cheri. E si moun nan la tou, l ap ede nou. E fason dam nan pale avè m nan, kè m touche m anpil. M santi se yon moun ki nan nesesite. Lè m ap panse mwen menm pwoblèm mwen te genyen, ou retire m nan tout sitiyasyon sa yo. Pa, m p ap janm sispann di w mèsi. E m pa wè kòman pou m ta rekonpanse w sa. M panse nou kòmanse, pi devan, ou p ap regrèt sa w te fè pou mwen yo. Se sa m t ap di avè w. Kòm m wè lè a deja rive, m panse ke n ap fin pale pita. Cassandra. Sa w genyen? Madanm m ap pale m de kisa ou mizè w fè l pase la. Mwen menm. Poukisa w fè l pase mizè konsa? Tèt madanm ou cho. M tande madanm mwen ap rakonte m yon istwa. Èske se vre? Li di m w ap mal viv avè l nan kay la. Men poukisa w konsa? M ap sonje epòk lè m te la premye fwa, ou te konn ap viv avè m yon fason. Pandan madanm mwen te vini an, ou vin ap viv yon lòt fason. Sa vle di te demontre m ke ou renmen madanm mwen. Lè m pa la, w ap viv avè l yon fason. Ban m di w. M ka konprann se kay ou. Paske kay manman w e kay ou. E pa vre? Men m panse madanm mwen m se tonton w. Si sè m nan mouri e mwen t ranplase pou papa w, ou sipoze gen respè pou mwen. Madanm mwen tou sipoze gen respè pou li. E pa vre? Ok, kòm ou toujou di kay la e pou ou, m pa gen pwoblèm avè w. Pito w ranse avè m plis ou respekte madanm nan. Ok? Se ke mwen ki ras ou, mwen t kolòn ou. Madanm nan pa kolòn ou. Ranse avè m plis. Men madanm nan, gon ti respè pou li. Cheri gade, m pran tout sanm, m ap gade w e m ap tande w menm k ap pale. Sa fè m plezi anpil, sa fè m santi ke ou se yon fi ki gen sa k rele larekonesans. Mwen kontan e m pa regrèt mwen te rankontre yon fi tankou w. Tout sa w ap di la yo ou merite tout cheri e ou merite plis ke sa. E pi devan ou ka jwenn plis ke sa. E pou afè travay la w ap di a, m t anvi di w sa tou. Men m potko vle vin avèk sa. Paske m pa ka gen madanm mwen vre pou m wè l ap fè tout travay, w ap travay kote w ap travay la pou vin nan kay la leswa, se pou w ap fè yon ti manje, se pou w ap lave lannwit, sa pa fè m plezi. M pa t kontan sa. Wi cheri, pou afè travay la, mwen te vle di w sa. Men w konnen m pa t vle pran nenpòt moun, mwen menm antanke gason. Paske m gen yon zanmi m ki te met yon dam travay lakay li, m konn al vizite misye, m pa t ka pale, sa pa t fè m plezi, jan dam nan konn abiye nan kay la. Ou konprann? Kòm se ou menm ki fi, m t ap tann se ou menm ki pou fè chwa sa. Cheri, lè m ap gade, m wè ou menm k ap vin sot travay, epi lè w antre nan kay la pou w ap fè yon ti manje pou mwen, ou al pran yon lavadòl pou w ap lave ankò, kè m konn fè m mal, malgre m konn ede w, men kè m fè m mal. E m pa gen pwoblèm avèk sa. N ap met tèt nou ansanm, dabò w ap vin avèk moun nan pou nou fè yon ti dyalòg avè l. Ou konprann? W ap montre moun nan, w ap mennen l nan kay la pou n dyaloge avè l, pou m wè kiyès moun li ye, èske l kalifye pou l travay madanm mwen. Paske gen moun ki vin travay avè w, li ka panse se li menm ki mèt kay la. Ou konprann? Li ka vin pran plas madanm marye a, ou menm li ba w plas sèvant lan. Ya, cheri, jan m di w la. Pa bay tèt ou pwoblèm. Vin a moun nan, ou konnen m te di w m ap sòti deja. Ou konnen depi madanm ou mande w yon tan ou pa ka pa ba li l. Se sa? E m prale fè travay mwen pral fè a, apre sa m ap retounen. Ay tonton, ban m di w. M pa t di w m nesesite papa. Plis ankò yon papa tankou w. Dezyèmman, m ranse a moun mwen vle. Si se avè w mwen vle ranse, m ranse avè w. Twazyèmman, wi ou te konnen kay la e pou mwen, ou pa t menm bezwen repete l, pa bezwen fè plewonas. Ou gentan santi kisa k deranje m. Sa k deranje m se ke manman m ap soti chak jou, l ap travay, l ap redi. Ou menm, ou vin la, ou met madanm ou la, epi tou, Manman m ap bay manje, l ap bay sesi, l ap bay sela. Konprann? E pwoblèm sa m gen. Degaje w chèche kote pou met madanm ou. Degaje w met kote pou. Paske wè mwen menm jan w ap gade m nan la, ti tèt kay sa, se eritaj mwen li. Wè manman m poko mouri, m gentan konnen eritaj mwen l ap ye, mwen sèlman l gen. Sa vle di wè w menm, degaje w chèche kote pou met madanm ou. Cheri, m pa gen mo pou m di w. Mèsi anpil, bebe. Pa gen pwoblèm, cheri. Ale non, pridan. M ale, wi. Ou konnen, n ap fè pridan kanmenm. Men Bondye ap pwoteje nou. Dakò, bebe. Ok. Mèsi wi Jezi. M panse lavi m t ap fini mal pou fason Deni te trete m. E ou fè m santi ke ou la ansanm avèk mwen. M p ap janm sispann di w mèsi. Gen de fwa ou konn wè yon moun nan lavi w, se pa li menm Bondye te vle pou ou, men moun pa m nan Bondye ban mwen l. Ban m antre. Men Cassandra, se yon timoun ou ye. Ok, se yon timoun ou ye. E tonton mwen ye. Sèl sa m di w, si w gen pou ranse, ranse avè m. Madanm mwen respekte l. E m twouve tout sa w ap fè yo, sista pa konnen. Di l sa. Ou panse l ap kwè w? Bon, yon timoun saj mwen ye, di l sa. Ni sista pa konnen. Di l sa, ou pa rele l ou di l sa. Tann dat m ap fè nou rele l di l sa. Dayè, li, bon, ou panse l ap kwè w? Ou wè m saj? Wi, yon timoun mwen ye, men w pa gen kay. Bon, ok, otan ke si, otan ke se m se tonton w, pou e konsa w ap aji. Imajine w t on moun deyò, deyò m t ap gentan mete w. M gen kè sansib toujou. Anben antouka, ou konn sa m ap di w? Rès avè m. Respekte madanm mwen. Ok? A nou toulède. Ban m ti, ba l ti chans sa a. Ou tande? Amèn. Dja, ok, m fin pale avè w wi. Amèn. E si w fè sa yon dezyèm fwa ankò, m ap di sista sa. Ou wè m pa janm, m pa janm di l sa? Di l sa. M ap di sista sa. M pa pè sa. Degaje w. Wi baby, franchman e Bondye ki te voye w sou wout mwen. M tèlman santi m fyè avè w bebe. Gade jan w ap fè m rejwi lanmou, sa m pa t konn viv, se yo m ap viv kounya bebe. Gade bèl ti bagay w achte pou mwen. E pa bagay m te janm espere avè non bebe. Baby gade jan w fè ti zong mwen ye. Hein ou banm ti kòb m al nan salon. M te konn ap mache tou lèd nan lari an. Ap kale bannann kay moun. Ou retire m nan sa. Wè m franchman m pa konn kisa pou m ta fè pou m remèsye w. Gade. Baby m anvi kriye. Waww Jezi. 2, Tèlman renmen w, yon sèl bagay ki ban m pwoblèm. Pitit la fè m pa ka viv nan kay avèk gason. E menm sant ou, m prèske pa ka pran, bebe. Bebe, tout tan ke nou fè ansanm, ou pa janm di m ke bebe pa t vle wè m. Bebe pat janm fèw pat ka wè gason koulya ou vin reyalize ke bebe fèw paka viv kote ki gen gason poukisa k fèw pat gentan dim sa eh siw te dim sa sa patap fèm pa achte kay la pou ou eh kisa kap pase konsa. Sa vle di ke sa w fè la demontre m ke w ap viv an kachèt ansanm avè m. Ou gen yon bagay ou ka sere, si w gen yon bagay, yon pwoblèm la w ap sere l pou mwen. Ou p ap di m li. Sa vle di tout efò sa ke m ap fè pou ou, m potko ansanm avè w, m t ap fè tout mwayen posib pou m te achte kay sa pou ou. Ou di m Bebe te anvi wè m. Hein? Hein? Koulye a, nou nan pozisyon pou nou viv ansanm, pou m karese bebe. Ou di m konsa bebe pa vle pran sa tou. Hein? Cheri, m konn di w pa manyen telefòn sista. Ou konn kòman ti, ti, ti dam nan ye. Pa manyen telefòn nan. E se sa k ban mwen l wi. Menm lè l fache, men e se sa k ban mwen l. Ok, sista t ba ou l, m gentan konnen sista pap gen pwoblèm avè w. Men w konnen, ou konnen kòman ti nyès nou ye. E ban m di w, m pa konprann ou. Poukisa ou toujou konsa? Ou toujou tris, tris, tris. Ou mete w alèz cheri. Ban m di w, sa vle di, ou mete m anndan kay la la pou fè demwazèl sa a ap sal vizaj mwen tout lasent jounen. M te jwenn yon dam m mande l travay. Dam nan te di m li pa gen moun pou travay, m te ba l nimewo telefòn sista, li di l ap rele l pa janm rele m. M ap chèche travay m pa ka jwenn. E ou menm ou pa janm chèche yon fason wè si w ta chèche travay pou mwen. Paske malgre ti kòb w ap fè a, li pa ka itil nou anyen, men mwen menm si m ap travay tou, n a fè yon bagay, n a lwe yon kay pou n rete. Ou jis pran m ou mete m la pou fè Cassandra pran sa avè m. Menm lè m t ap pase mizè andeyò, m t ap manje diri blanch, men m pa t konn resevwa imilyasyon sa yo non. Cassandra menm ap di m, o m pa gen bwòs pou m bwose, dan m wouj, piga m bwè nan gode l. Silvouplè Manno, tanpri. Tanpri silvouplè je vous en prie banm yon ti kòb mal achte de twa grenn kiyè avèk gode a plat poum manje. Cheri, m te di w pa debade Cassandra. Ou konnen Cassandra se yon timoun kòmsi se tonm ki sou li. Ou pa wè Cassandra toujou ap di nenpòt bagay, nenpòt bagay. E kòmsi sa l ap di yo e pa li menm k ap di, e pa pwòp konesans li. Ok? Pa debade Cassandra. E mwen di w sa deja. Lè Cassandra pale, ou menm tande ou pa dwe eseye tande l. Ok? Epi pa fatige w cheri. E m pral pran lari a pou m konnen kòman pou m chache travay la, pou m, bon, m panse si tout fwa moun nan tou, e li bezwen moun nan, l ap rele w kanmenm. Ou serye? Ben, wè, aprè tout sa, tout sakrifis ou fin fè pou mwen yo, kounye a fòk ou ka fè m konfyans. M pa gen anyen m ap sere w. Kisa w panse m pral sere w? Bon m di w cheri, Èske ou, m konnen w renmen bebe a, ou pa ta vle anyen mal rive l. Si w wè bebe a mande w pou fè yon bagay, fò w fè l cheri. E pa mwen ki ta renmen konsa. Ou konnen m renmen w depi lontan. Aprè yon ti tan, paske m prèske akouche bebe. Aprè sa w ap vin viv menm kote avè mwen. Sa vle di w jalou, ou gen pou vin jalou wi. B, w ap rann mwen sèvis la? Bon. B, sa vle di ke ou vle fè m konnen ke kounye a m pral lwe yon kay, m pral gaspiye kòb yon lòt bò, e m gaspiye tout kòb sa, m achte kay sa pou ou? Bon. M ap fè l. Ou konn pou kisa k fè m ap fè l? Waw, e sa m konnen, m konnen w ap konprann madanm ou, ou renmen l. Mwen bezwen pitit la, e m renmen. E w renmen m tou? Wi, m renmen w tou. Men, pitit la, m pa vle pou bebe ta soufri. M pral lwe yon kay pou m rete. M ta swete ke tout bagay mache kòrèk pou w pa fè m fache. Men, kisa m pral fè pou m fè w fache? Bon, mwen menm ki pou ta di sa, paske w konnen m ansent, m pa ka fè kout sa. Bebe, nou pa gen pwoblèm, bebe. Antouka, nou fèt mouda nan kay la, pa ka gen diskisyon, pa ka gen ti fache, bebe. M ta swete ke tout bagay mache. Kòrèk, bebe, tout bagay ap mache byen. Antoulèka, nou pa gen pwoblèm. Ok? W ale? Fò ti rete la ansanm avè m? M pa di sa non baby, m mande w si w ale. Non, m poko vle ale, poutèt menm mwen, lè nan moman sa e moman pou m ta karese bebe. Baby ou konnen pitit la pa ka pran sant ou. An! Sa vle di kounye a la m mèt tou ale? Ale wa vini talè be. Bon, cheri, kòm ou mande kòb, e m konnen ou pa konn mande m kòb, depi ou mande m kòb, se ke ou bezwen. E m gon ti bagay la. Kòm m konnen ou pa moun ki gen gwo je, nenpòt sa yo ba ou, w ap pran. Yon ti bagay li pa anpil. Men w ap jwenn pou regle afè w avè l. A vre? Byen oke cheri. Mèsi. M swete pou pa dekouraje, pou toujou rete vivan, toujou rete fanm ou ye a, oke? Tande. Dakò cheri. Ok. Bon, kouzen, m rele w la jis pou m fè w wè yon, pou m esplike w yon bagay de mwen menm avèk Rebecca. Bon, men sa k pase. E jan sitiyasyon an prezante la, Rebecca fè m konprann ke li pa ka pran sant mwen nan moman sa. Pitit la fè l, mwen, li pa ka pran sant mwen. Mwen menm ki te gentan dispoze m pou m t al viv ansanm ak Rebecca nan kay m achte pou li a. E malgre m fè ti efò, m achte kèk ti bagay pou li, mwen menm m panse ke m pral viv ansanm avè l, li di m sa. Men kote ke l vin di m sa, bon, m pa vle ba l pwoblèm pou pitit la ta vin gen yon pwoblèm, m jis m asèpte ansanm avè l. E mwen menm, kòm mwen menm se premye pitit mwen, m pa konn sa, m pa konnen èske se vre sa ka fèt, poutèt li di menm sant mwen li pa ka pran, ou konprann? Sa vle di mwen menm, m jis, m pral lwe yon ti pyès kay yon kote, epi lè rezantan m ka pase bò kote l pou m vizite l, ou konprann? Petèt si l pa ka pran sant mwen, m pa ka di l obligatwa fò m asèpte pou m ret lakay la, e si pitit la vin gon pwoblèm? Sa w wè, kouzen? Wi, cheri, men moun nan m te di w ki te di m li nesesite travay la. M panse ke nou te gentan fin planifye tout bagay. Li vini, kounye a, rès pawòl la se nan men w li ye. Dja Chichi. Cheri, m pa gen pwoblèm. M kontan sa w fè a. Ou di w ap fè yon bagay, ou fè l rapid. Madmwazèl, men se kòman w rele? Bon, non pa m se Landa. Mwen t ap viv an pwovens. Mwen menm ansanm avèk mari m, pou le moman nou isit la. Mwen menm a mari m nou abite kay yon sèl. E mwen te vrèman kontan mwen te rankontre madam nan. Mwen vrèman nesesite yon travay. Kòm li te rele m, li te voye chache m pou m vin la, mwen vini. M pa konnen si ou renmen fòm tèt mwen pou travay la. Bon, Landa, m pa gen pwoblèm avè w. E madanm mwen t ap chache yon moun. E nou te bezwen moun nan. E nou jwenn ou jodi a. M wè se yon pi gwo bagay. Men, e, si l posib menm, menm jodi a, ou ka kòmanse travay. Ou konprann mwen? Dakò, mesye. Menm jodi a, ou ka kòmanse ansanm avèk nou jodi a. Dakò, pa gen pwoblèm. E mesye, sa k gen la menm? M pral benyen paske m kite w avèk madmwazèl la la. Enben, dakò cheri. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Cheri, m kite w la avèk madanm mwen. Dakò. Dakò ma chérie, m kwè se Landa, pa vre? Wi. Monchè kouzen, m rele kouzin lòt jou l ap esplike m bagay la. E oparavan, Rebecca te toujou di m, plan l se wè l rete yon sèl kote ansanm avè w. M panse ke si sa prezante kounye a tankou li di l pa ka pran sant ou. Sa ka rive pa rapò de pitit la. M konn tande granmoun yo ap di, madanm ou konn gwo vant epi li pa ka pran sant. Swa timoun nan ka fè sa. Men m pa konn, m pa panse ke sa ka vin soti nan yon lòt bagay. M panse ke se timoun nan ki ka koz sa. E, bon, kòm ou di m konsa ke ou gen panse pou w ta al lwe yon lòt ti kay. M panse ke se tout fason tou ou te ka pwoteje tankou timoun nan. Ou pa konn ki efè sa ka fèt sou timoun nan oubyen sou manman an. M panse ke si w ta epanye l konsa, m panse ke se yon pi bon chwa ke l t ap ye. M panse ke lè timoun nan fèt, kanmenm kanmenm, li pa p yon pwoblèm, m panse ke n ap ka viv menm kote ansanm. Bon, antoulèka kouzen, m eseye konprann poutèt ou konnen se premyè esperyans mwen. M kwè li ka fè l sa vre. Konprann? Ebyen, m oblije m ap tann kòm li di m pitit la p ap pran 9 mwa. Wè, si w renmen pitit ou vrèman, ou pa ta vle yon pwoblèm rive l. M panse ke de tout fason, si l gentan esplike w kòman sa ye pou li. M ap eseye jere ka sa. Konprann? Poutèt Bouki te nan prizon pou 1 an. M kwè man lè l rive 1 an 1 jou, kounye a l fè 1 an pou yon sèl grenn jou, l touye tèt li. Sa vle di m pa bezwen bay tèt. Ou pa kite erè sa rive w. Non, m pa ka bay tèt mwen pwoblèm pou sa. Sa vle di kòm m gentan achte kay la pou li, li nan kay la, m gentan achte kèk bagay, m kòmanse met nan kay la. M ap jere ti ka sa, nou pa gen pwoblèm. Sa k te pi fò yo, ou gentan kòmanse fè yo, m panse ke sa pa ka fè w dekouraje. Enben sa, e sa. Dayè ou gentan wè kote w prale. Oh, ah, monchè. Enben ok, nou pa gen pwoblèm non. Enben m kontan wè w kouzen. Ta gen. N a pale. Ta gen, ta gen. Ok. Bebe! Dede! Wi menm. Balo cheri. Sa k pase? M konn sa w babe, m konn sa. M bouke. Baby. M gon move nouvèl be. Sa k pase? Ou konnen fò w ede m priye. Ki pwoblèm bebe gen? Se pa bebe gen yon pwoblèm. Ou konnen se premyè pitit mwen. Baby yon pitit 7 mwa m ap fè wi. Kòman sa? Jan w tande a. E, an palan de sa, ou di m konsa, ede w priye. Kounye a se kretyèn ou ye? Ou konn al legliz? Baby, ou pa konn nou menm Ayisyen lè nou nan pwoblèm nou chonje Jezi la? Bon m di w, ou wè pou sa m ap andire la, si w pa ede m priye bagay la ka tèt anba pou mwen. E m konnen w renmen bebe, ou menm ou levanjil, mwen pa levanjil. Baby, ou wè jodi an, mete ti chemiz ou an al legliz. Al leve sè Rebeka nan lapriyè oke. Antouka m kann sòbe. Antouka m antre. Koute, koute. Ou di m konsa pou m met chemiz sou mwen pou m al priye. M met chemiz sou mwen, men sa pa vle di ke se kretyen m ye. Hein? Ou pa kretyen? M panse kretyen ou te ye paske ou pa janm pa yon chemiz. Anben bebe, bon m di w. Si e dlo w ap jete, jete dlo oke. Ay tande, de vye pitit 7 mwa e sezaryèn m ap fè ankò. Wouch, m antre, m pa ka sipòte non. Pitit sa genlè son pitit pwoblèm li ye wi. Kèt. Oblije. Sista. Cheri. Mwen gen yon bagay pou m di w. Pa lase w non bebe. Sa m pral di w la pa pran l okontrè non. E an favè de Cassandra. Oh. Bon, li menm avè madanm mwen, yo pa alèz ditou nan kay la. Madanm mwen pa santi li konfòtab menm ak Cassandra. Alò, li p ap di w sa e tou, li p ap di sa prezans ou. Men, lè ou pa la, Cassandra gen seri de bagay l ap di madanm mwen ki pa alèz ditou. E madanm mwen, ou konn kòman madanm mwen ye, m panse ou gentan wè fason l. M pa bezwen di w fason l ye ankò. Cassandra ap di l yon pakèt seri de bagay. Men mwen menm, otanke ou se sè m, m santi m wont madanm nan. Ou konprann? M santi m wont li paske pou sa Cassandra ap di l, Cassandra di l piga l manyen gode l, piga l manyen bòl li, piga l manyen ni menm lakizin nan piga l ale al manyen afè l. Alò mwen menm otanke se madanm mwen, otanke se sè m ou ye tou, m oblije di w sa e pou si w ta wè madanm mwen chanje nan kay la, pa egzanp si w wè l vin gen afè pa l pou w pa panse se yon bagay, okontrè. Jis ou konnen kòman Cassandra se yon timoun li ye epi tou e timoun k ap grandi avè yon bagay, ou prèske p ap ka retire l nan men l. Paske se yon timoun li ye, grandi l ap grandi, toutan l ap grandi l ap plis fòme. Ou konprann? E sa ki fè mwen m pote w plent. Ni m pa di pou al aji avè l. Mesye, gad nan ki pozisyon Zo mete m wi mesye. Jan m te fè Zo konfyans, jan m konnen m byen avè Zo. Mwen menm avè Zo fin pase yon kondisyon, nou fin jwe yon plan pou nou kraze Manno. E pwoblèm ki pase ankò m touye madanm Manno. E poutan e file Zo t ap file m mesye. Men kounya gade kijan m ap soufri. Mezanmi Jezi di yon mo pou mwen non Senyè. Jezi papa leve m atè a non Senyè. E m konnen Jezi w ap leve m. Fò m jwenn a Zo kanmenm pou sa l fè a. Paske Zo mal twòp. Antanke sè m, mwen wè fòk mwen te mete w alèz de sa. Epi, sa m vle pou fè pou mwen sista, m konnen ou renmen frè w anpil, jis pale ansanm avè l. Pale ansanm avè l paske mwen menm lè m ap pale avè l otanke m se tonton l, m ap pale avè l gen de bagay li gen dwa pa vle tande m. Men otanke se manman, li gen dwa tande w plis ke mwen menm. Lè m la, Cassandra, se sa k fè l fè tout vi l fèmen nan chanm ni lè m la, se paske l konnen kòman l trete nou anndan kay la, sa vle di l santi l mal alèz lè m la pou l vin chita an fanmi pou nou pale. Men m pa ta janm panse se m nan vant pa m pou yon ti pèvès konsa te ka soti. Paske mwen m pa yon moun ki movèz, ki mal dekwa pou m ta fè yon pitit nan eta sa, se paske se yon sèl pitit lan. Men afè wap di Cassandra si madanm ou Cassandra di pa al nan kizin pa manyen sesi pa Cassandra son timoun li ye Cassandra pa posede anyen tout bagay ki anndan kay la la se pou mwen yo ye se pou Cassandra se pitit mwen li ye paske son sèl la m genyen men sa pa di pou otan pwòp tonton l madanm ou se matant Cassandra li ye li dwe respekte madanm ou paske mwen menm m pa trete nou mal Cassandra pa. Franchman m pa konn kote Cassandra pran sa. Se papa Cassandra pa nan eta Cassandra. Kòm anndan vant se rad rak bwa li ye li kale tout bèt. Mèsi Bondye son sèl la m te gen pou tèt si m ta gen 2 ou 3 pitit tankou Cassandra kòman m tap fè? Li tap elwanye tout fanmi m bò kote m e si m ta gon pwoblèm m pa tap jwenn yon moun pou ede m. Tandiske li menm li pa gen tan pou mwen. Si w konprann? Sa vle di ke m pa kont ke ou gen pou w anfème kay, se nòmal, fò nou gen privasite nou, bagay sa yo. Men si se pou Cassandra, gade, pran tout tan w, m ap pale a sista, inyore l nan kay la. E mwen m ap fè yon bagay ki pi fasil. M ap fè yon bagay ki pi fasil, ou konnen gen yon lòt chanm e nan kay lan ki te fèmen m pral ouvri l pou sista gen tout afè l nan chanm ni bon si l ta vle l ta fè menm yon fè jounen l pa janm wè Cassandra menm lè l nan kay la pou m sista m ret nan chanm ni regle afè l lè w pase w pase antre men inyore l anndan kay la non pou nou wè kòman l ap santi l paske jan nou wè l mal konsa a depi nou inyore l li santi l sèl l ap santi l l ap santi l mal paske m bouke di Cassandra mande sista padon se matant li l ye wi m ap fè sa manmi wi m ap fè sa manmi pa gen pwoblèm n ap fè l on bagay m ap depi jodi an m pral chèche m pral prepare pou m pa kite yo travèse nan men m pou yo pa fè foutman. On lè mande la mande m. Pandan nou poko ale a, on lè la mande, kòman, yo pa ret isi a ankò? Wè menm si n ap soti nou wè l nan pòt la, la fè kòmsi nou pa rekonèt li. Se sa pou nou fè. Paske se li k chèche sa. Se mwen menm ki bay lòd la, nou mèt fè l. Sitou m konn sista pa yon moun ki konn pale. Sista pa yon moun menm nan je l p ap gade moun. Lè m bezwen l, m pral chita nan chanm li, m pale avè l oubyen m fè l al nan chanm mwen nou pale, e dja. Sa w konprann? M inyore l. Mwen menm fò m touye zo kanmenm. Wouch. Wouyy. Wouyy. Oh! Mesye gad sa zo fè m. M pa ka al lopital. Kounya si m al lopital, yo ap arete m. Mezanmi Jezi. Jan m te fè zo konfyans, fò m touye zo kanmenm mwen menm. E pa zo sèlman non, tout ap mouri. Paske mwen menm nan pozisyon m ye la, fò m jije a tout. M ap touye tout. Ebyen ok sista e mwen konte sou ou e m kontan tou dèske ou toujou ap pale avèk Cassandra e m ap remèsye w pou sipò w tou paske ou se yon fanm ki djanm paske ou toujou la pou madanm mwen. Ou man madanm mwen m ka di bon m pa menm m pa ka menm imajine m sa nou ye. Sa se afè pa m. E m kontan tou dèske sof ou konnen m nan travay la m pral bat m wè si m ta fè 2 mwa travay epi jis pou m ka chache kay la pou m mete l ou konnen se fi nenpòt fason depi yo kote moun yo ap santi yo alèz se ke yo vle nan kay yo. Ou konprann? Men ou pa bezwen kòmsi fè emergency pou prese pou al antre yon kote ou pa t dwe antre paske w prese, pou pa, pou dezespere. Pa dezespere, pran san w pou jwenn yon kay nan de twa, yon mwa, de mwa pou pa nan demenaje ankò paske w konnen chak ou demenaje se yon defisi. Wi, m konn sa. Poze w, m ap ede w tou. Ok? Byen ok, mèsi sista, paske ou toujou la pou mwen. Ok bebe, pa gen pwoblèm. Alon sista m gen mesye. Non, e pa m ou ye, ou konnen. Renmen w anpil cheri. Wi. Landa. Tande non Landa. E m gentan, lè a gentan rive, m pap ka rete. Jodi a w ap ban m yon ti mayi moulen avèk sòs pwa legim, jan w te ban mwen l avanyè a. Mari m te renmen l anpil. E ou konn ki ji li plis renmen, m panse w ap ban m menm ti ji sa w te ban m nan. Ou tande sa m di w la? Paske m wè w konn fè manje anpil, m felisite w pou sa wi. Ok madam Esther, pa gen pwoblèm, sa w di m fè an se li m ap fè. Antouka, m ale wi. Jere tèt ou wi. Bebe ap dòmi anndan kay la nan men w tande. Dakò. Landa! Landa! Wi, madam. Vin pale w cheri. Tande non cheri, m pa renmen fason w ye a ditou. Depi semèn nan m wè w vrèman tris. E ou vin yon fason ou prèske pè kay la, lè m rele w pou chita m wè w pè chita. Pa bliye cheri, m te di w sa, mete w alèz ansanm avèk mwen. Men pou ki rezon k fè m rele w la pou m fè ti pale avè w. Depi semèn nan, m pa konprann ou ditou. Ou chita dèyè a pou kò w. W ap plede kriye. E fason w ye a, Kou ou wè yon moun ap vini, ou fè tankou nòmal. Ou se yon fi menm jan avè m. Pa panse w ap travay lakay mwen pou gade w ba. M pa renmen fason w ye a. Mete w kòm yon moun menm jan ak tout moun. Sa ka rive, ou gen dwa pa gen ase mwayen, men pa bliye, mwen menm m te pase etap sa tou. M vle pou di m, èske se yon bagay m fè w ki pa rete w byen, ki fè w ap plede kriye dèyè a? Ou pa kite m wè si w ap kriye, men mwen menm, m wè sa. M ap di w yon bagay cheri. Si se mari m ki fè w yon bagay, ou pa bezwen kache m anyen. Ou mèt mete m alèz. Ou pa bezwen panse ni m ap revoke w, ni m pral reyaji mal avè w. E si se ta mwen tou ki te fè w yon bagay ki pa bon, ou mèt mete m alèz, m pa gen pwoblèm. Si m te konn sèvi yon fason w pa renmen l, m p ap sèvi konsa ankò. Paske m chonje m te nan yon sitiyasyon, sa te touche m anpil lè w te pale avè m nan. E ou ban m bon sèvis. E m felisite w anpil, anpil, anpil pou fason w sèvi avè m. Se rezon sa ki fè m vle pou w alèz avèk lespri w pou di m ki pwoblèm ou genyen. Madanm, m pa gen anyen non. Dèfwa ou konnen, lè ou se yon moun ou ap viv sou bout tè sa, ou sipoze panse avèk avni w. Men m pa gen anyen konsa djò. Ok, Landa m konprann ou. E malgre ou di m ou pa gen anyen, men m felisite w anpil pou konpòtman w anvè bebe, anvè mwen menm e anvè mari m tou. E se pa tout moun k ap travay lakay yon moun ki konn kòman pou l konpòte l. Ou konsidere pitit la tankou se te pitit ou. Se premye fwa m wè yon bagay konsa. E mwen vrèman kontan. E yon bagay m ap di w. Èske ou gen timoun deja oubyen ou konn abitye okipe sè w, fanmi w deja? Paske fason ou fè la e tankou se yon moun k abitye travay kay moun deja oubyen yon moun ki pase matyè sa yo deja. Bon, madam mèsi wi, paske ou felisite m. Gen moun menm lè yo wè yon moun fè yon bon bagay, paske se bon li ye, yo pap di l sa, pou moun nan pa twouve l enpòtan. Men, mwen di w mèsi paske w fè sa. Wi, mwen gen timoun deja wi, mwen fè deja. Mèsi anpil cheri a, e m felisite w anpil anpil. Rete moun ou ye a. Pa chanje. Kòm ou t ap fè travay ou, m te rele w. Ou mèt al kontinye travay ou. Pot on ti ji mwen, tanpri cheri. Mèsi anpil e ou menm tou madam, mwen felisite w pou fason w konpòte w avè m. Dakò. Zo, m sezi wi m wè w parèt la. Sa fè lontan wi. Konsa w lage m. M pa t janm panse si e konsa w t ap fè bayi yo non. Wè monchè. Sak pase menm kouz? M wè bèl kay, m wè bagay yo chanje, pa di m ou gentan divòse non, sak pase menm? Kouz, pa di m ou gentan gen lòt nèg non, e timoun sa sak pase? Kiyès timoun sa? Ah kouzen, humm bagay yo anpil wi. Gen bagay ou pat konnen. Se tèlman ou pa janm pase wè m ditou. Ou pa janm pase wè m, ou bliye m. Ou konnen ke mwen ansanm avèk Deni, nou te gen fwaye nou, nou t ap viv byen. Apre tout sa k te vin pase, li te divòse ansanm avèk mwen. Li di m pa ka fè timoun, li p ap rete avèk yon fanm li pa ka fè pitit. Li divòse, li menm vann kay la. Kèt, genlè ban m rele Landa vin pran l.